lari sa ti mesye. Pil de lajan, men. Si ou pa fè l, pa gen moun k ap fè l pou nou. Nou gen responsabilite. Chak jou nou tounen sòlda, nou tounen nan lagè, men. Chè, travay yo pa fasil menm non. Travay yo pa fasil menm, Joel. Gen anpil pwoblèm. Kòm ou konnen, m reziye mwen pa rapò avè jan sa ye. Konnen nan moman m gen anpil strès m ap travèse men. Konnen e ti pitit la Stella ki ansent la men. L ansent? Awa monchè. Ansent pou yon ti vagabon men. N ap prepare inivèsite men. Monchè, sa se yon desepsyon men. Sis, M pale avè l, madanm pale avè li, li pa di mwen, m pa jwenn yon repons. Li pa vle pou ti gason vin la. Se sa l di. Enben, de tout fason sista, se ou menm ki pi gran wi. Se ou pou kontinye pale avè l. Li pran pretèks, o pa moun ki pi gran, pou pote pitit ba li, pou mouri, pou pote pitit ba li. M di men, menm si se ou menm ki te ansent, li t ap di menm bagay toujou. Egzakteman. Kounye a, m wè l di konsa, o papa, o papa m e ap okipe timoun nan, ti gason pa bezwen vini. M di men e pa sa pou l wè. Kote papa m ap sou papa l tou? Genlè sa. Monchè Joel, genlè chak moun gen pwoblèm pa yo. Ou menm se ti pitit ou a ki ansent. Ou konnen nèg jèn, akoz n ap travay bonè. Sa vle di, yon seri de bagay bon pou nou. Ou konn madanm nan, nou pran l. Li te deja gen yon ti patnè, li te deja gen ki avèk yon lòt nèg. Misye prèske nan menm pòtre avè m, ou konprann? E m konn wè misye lè m al lòtbò a. Ah, monchè, se yon kalamite m ap moute avèk misye nan kay sa, monchè. Tèt chaje, men. Kòm se lanmou. Lanmou pi fò pase rezon. Monchè, se mele m mele. Papa, peyi a pa bon, n avanse pi bò lòt bò a tande. Tou pre lakay la, papa. Kanpe bon nan zòn sa la. Pa bon. Epi sista, menm si w wè Christian pa gen ase lajan, men l ap travay pou sa. Li deside okipe pitit li. M konn sa deja. M konnen, paske m te gentan pale avèk Chrisla. Manman, m pa konn konbyen moun ki ta renmen, tankou nan plas mwen, pou l ta gen yon papa pitit ki vle okipe pitit li non. Epi Chrisla wè Chrisla ki fanmi m santi tou, li pa t ap janm bay do. Li pa t ap janm vire do. Epi pou m byen di w, menm yo menm k ap di yo pa vle Christian, se menm yo menm ki pral renmen. Demen k ap pran. W ap swiv sista, e pa. Sa m di koze sa? M pa kache di w. Antouka, ou konnen lè yon gason ap koze avèk yon fi, li pèsiste l tankou e satan, mwen menm se nan dèyè m wè l la pou m fè l aksepte Christian. Pou Christian vini. Egzakteman, m ap fè sa. Men l oblije dakò, li pa gen lòt chwa ke dakò. L ap fini pa dakò mezanmi, l ap fini pa aksepte. Bagay sa. Cheri, fèt la tou frèt, dakò? Pa okipe pyès yo menm k ap pale anpil. M di w mèsi davans, fòk w konvenk manmi pou mwen. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Oh, sista, sista cheri, kòman w ye? Byen, ou menm cheri. Ou pa janm di non. Ou konnen, m la, m te dwe ap bouje, ap fè m pase mizè. Sa k pase menm? Kòman bagay yo ap ye? Li pa gen respè pou mwen menm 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 non. Ah, se yon pwoblèm. Chè, w ap wè sa m fè menm. Men m ap panse tou, pa rapò avèk jan m gen anbisyon la pou m evolye la, m gon pwojè la, w ap ladan l wi, men w ap kontan tou. Ou konnen pwojè. N ap panse, ou konnen gen bagay, lè w kòmanse pran echèl nan vi a, fò w bat pou kite yo. Egzakteman. Pou w kapab mèt tèt ou, pa travay avèk moun ankò, se ou ki kreye tout bagay ou pou kont ou, e pwofi ap monte, e konsa ap gen pwofi pou tout moun e tout fanmi an tou, leve jwenn yon eritaj. Wi, sa. E sa m ap panse, m ap panse gran la pou m wè kòman m ka retire tèt mwen nan nivo sa pou m pran yon lòt nivo. Men sista ou deja nan fanmi an, bon manman w pa ka fè anyen ankò epi fanmi an vrèman apresye w. Bon, genlè manman m panse lè pitit lan fin fèt kounya m pral montre pitit lan li menm kòm papa l. Men non, ou pa sipoze panse l konsa, bon e Christian papa e frè m konnen mwen menm. Epi jan frè m renmen w sa a. Yo pa panse l konsa. A vle di yo gen lajan, yo gen mwayen, yo ka bay pitit lan tout sa l gen bezwen, apre sa yo pa bezwen anyen ankò. Men pa panse ke lanmou pa konsa, lanmou se jis e nou de jèn nan ki pou met tèt nou ansanm pou nou fonde yon fwaye. Antouka, si sèlman paran m te panse l konsa. Men pa panse ke paran w pa panse ke l gentan gen vi l deja, se ou k pral konstwi vi pa w. Wi, men sa w ap di a la, e nan tèt ou l ye, l pa nan tèt paran w. Men se ou sipoze eseye pale avèk paran w tou. Bon menm grand sè m nan la, si w wè l vini di l ansent, anman m ap fè menm sa w wè l ap fè pou mwen, m pa bezwen di w. M ap panse a sa, madanm nan pa konprann sa non menn. Men ban m di w yon bagay, fi sòt. Malgre m di l sa, m eksplike l de A a Z, men kisa m genyen kòm plan. Li pa konprann menm. Ou wè jan m fatige a la? Se kòmsi m pa anvi antre lakay mwen la menm. Sa k pase? M pral plenyen nan tèt mwen. Li pale anpil menn. Lè m rive m te ka manje, benyen epi repoze m. Ee, l pa ban m chans sa. Tande, ban m di w yon bagay. Si toutfwa ou ba l tout sa l gen bezwen, fò w ba l atansyon tou. Fò w ba l afeksyon. Fò w ba l lanmou, paske fi renmen sa yo. Nan moman sa la, se sèlman lajan, lajan fini. Frè m, se pa sa m ap di sa. Se pa sa m ap di la. Gen bagay ki plis enpòtan ke sa parapò avèk difikilte n ap travèse la. Epi ti pitit la ki ansent la, epi lòt la, sa ki pi gran li menm. L al dwe egzamen nan fakilte li a. Li pa pase. Ou wè tout pwoblèm nou genyen. Wè, ban m di w yon bagay. Ou wè pwoblèm mwen an? W a sezi wè se ou k tonbe ladan. Premyèman, madanm ou jèn pase w. Ou pi aje ke madanm ou. Pase li menm, tout san l ap sou li, l ap manje, l ap bwè. M konprann sa. Ou menm laj kòman sa ap manyen w la, w ap santi ou gen pwoblèm avè l, se vre, men papa, l ap anmède w. M konprann sa, men sa pa fè ke m gen dout non. Pase se yon moun nou trè soude epi nou depi l te timoun nou te ansanm. Nou grandi ansanm epi gen bagay, gen bagay mwen jis inyore pou le moman. M ap tann lè m pran kap, lè m pran kap non sa n bezwen fè yo depi n reyalize yo. Fi pa pran sa nan men w, fò w jere papa. Wè madanm mwen la, Li fò l fou pou mwen konsa, malgre wè Jimmy ap ba l pwoblèm, se paske m ba l atansyon, m ba l tan, malgre m ap travay la, m toujou kreye tan pou li, m jere l nòmal. Fò jere a yo. Se pa sa ki enpòtan pou mwen. Fò jere a, lè m pa la avè w, ou pa tande, lè m ba w yon konsèy, ou pa pran devan w ap wè l, epi w ap wè, w ap wè sa m ap di w. Fatige anpil, fò m al pran yon ti repo. N ap tounen, n ap tounen pita wi. Pita n ap wè. Ou konnen ou dwe m dekal nan mizik la. Pita m bon twazyèm. E pa gen pwoblèm. Ok. N ap ale. Ya. Ya. Sa peye ta banm vag pito mal fè TV tande. Jèn demwazèl, sa se sè ti nonm nan? Wi manmi, se sè Christian. Mwen pa bezwen wè moun sa yo anndan kay mwen an se sa m di. M pa bezwen moun sa yo anndan kay mwen an. Kounye a sa w vin fè la? Ban m di w byen ti demwazèl. Ou konn sa m ap di nou? Se pou nou tann lè Estela fin fè pitit li a, si l vle l a voye l ba nou. Sa sa fè l al vin la? Pa ban m repons non! Joel sè Estela m pa konprann ou non kounya. Oh! Kounya se konsa w ap pale avèk mwen anndan kay la? Manmi, èske ou t ap aksepte si w gon zanmi w vin la pou w monte sou li jan w monte sou li? Sa se pa zanmi non. E sa k fè l pa t ka zanmi m menm si l pa t sè Christian? Sa t ap yon lòt bagay. Mwen menm, moun Christian sa yo, se sa m di Estela. Ou pa k kòmande m anndan kay la. Men manmi, ou pa ka eseye di sa, paske yo gentan nan fanmi an deja. Nan fanmi kisa? Gentan nan fanmi an, dayè fanmi an byen apresye, e m renmen l kòm sè. Fanmi apresye l? Sa k pa Se yon sèl sè l genyen ki rele Sapireda, ou pa konn sa? Sa ki pa t pou fèt la gentan fèt deja. M pa gen de pitit, m pa gen twa pitit. Enben w ap rete kounya w gen twa pitit. Ou pa banm repons anndan kay mwen non. W ap bay pitit lan lòt papa manman? W ap bay pitit lan lòt papa? Ki lòt papa l te ye? Èske w ap ba l yon lòt papa lè l gran lè l ap mande m papa l kisa m pral di l? Ebyen, si w bezwen, l ap tann lè pitit lan fèt, ni li menm ni fanmi l yo yo pral tann li deyò a. Anndan vye bout chanm kay sa a, m pa bezwen moun ladann tande. Ou panse si grann mwen t ap di menm bagay la pou ou panse w t ap. E se l ap tounen, pa ban m repons konsa. Depi w ka antre ou pèmèt ou antre w ap vin di m konsa si grann ou te konn fè l konsa sa pa t ap rive m? Se paske m pa vle nan sa m te tonbe a pou w tonbe ladan l. Ou tande sa m di w? Ou te ka wè w gen 19 an ou pran w pitit kounya pou m ta gen pwoblèm avèk ou? M fè sa pi rèd a 15 an. Se repons w bezwen ban mwen, kite m pale. Se repons w bezwen ban mwen, m fè w avèk 16 an. Kidonk, se sa k te rive m nan m pa vle pou rive w. Ou tande sa m di w? Kounya w fini etid ou pa vre? Nan inivèsite w t ap antre kounya. Kounya gade sa w pote ban mwen, yon gwòs. Stella, pran mo a fè m tande! Pran mo a fè m tande! Pran mo a fè m, m pa konn si w ap fè pou nou tande! Pran mo a fè m! Silvouplè, jèn fi. Salon an se salon m ye, se kay mwen li ye. Gen twòp bagay k ap pase m anndan kay la. Rann mwen sèvis. Pa mete prik pou yo devan pòt mwen an tande. Kote? Men manmi banm di w ti bagay, whatever sa w ta bezwen fanmi an prè pou fè tout bagay pou li. Kisa l te ye? Wa ou bezwen maryaj nap ba li. M pa bezwen maryaj nan men bon plan fanmi sa yo. Men pa panse ke si manman avèk papa w te konn fè menm jan avè w menm jounen jodi a w tap la. Ou pa gen pou rann mwen repons lakay mwen non. M pa ba w repons non men sa ke m di w reyalite. Se granmoun ki nonm wi. M pa, ou ka toujou granmoun. Menm si w ap jèn, se granmoun ki nonm. Medam yo mwen t fè yo wi. Men m toujou gen respè pou ou. E vre? Wi. Ou gen respè pou mwen la? Mwen si m pa t gen respè pou ou, pa sa w pale la m pa t ap manke w dega lakay ou a. Pou manke mwen dega lakay mwen an? Wi. Silvouplè, prete m salon an. Ok madan Jorèl, pase kay sa se mwen k kòmande l. Timoun yo, se pitit mwen yo ye. Maryaj, kote sa m gen m ta pral bay pou maryaj la? Ou pa t ap janm di m pou m koupe pye m la paske m ap fò m ka toujou vin wè sista m. E vre? W ap tann li deyò a. Ou pa vin kot manman m ok, ou pa vin kot manman m, vin ale. Lèt la make 100. Ban m di nou yon bagay. Nou fèt, gade, nou pa pwoche menm. Dayè gen twòp bagay k ap pase. Manman fòk ou sispann. Sispann nan kisa sa pi rèd la? Sispann pale anpil. Sa pi rèd la. Sispann pale anpil. Gade yon jan w pi gran. Gade jan w pi gran pase Stella. E pa vre? Èske pou wè m ap lite konsa pou Estela antre nan inivèsite, se sa l remèt mwen? Se sa w wè l ka remèt mwen? Yon gwòs? Avèk ki moun li pral marye la a? Sa vle di ti nèg gwo je, grenn je sa a la a, tou lèd lan, se sa, e sa, mwen menm ban m di w byen. Nou konn poukisa m sakrifye m pou nou? M te ka kontinye etid mwen tou. Paske m trè jèn. Nou konn poukisa m sakrifye m pou nou? Ou konn poukisa m fè sa? Se paske m bezwen pou nou jwenn yon gason de kalite. E pa ti pòv sa yo. Se pa moun sa yo. Wouch, eskize wi Dye. Paske sa m ap di an m pa t sipoze di l vre. Men, e pa de jan de moun sa yo. M pa travay pou moun sa yo. Ou pa konprann lavi. Lavi kisa w ap pale m nan? Se mwen k pou eksplike w lavi paske m pase nan lavi. An ou panse l ap janm pot yon moun ki gen kòb ba w? Epi, an, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Kounye a m ap depanse lajan m mete w nan inivèsite. On nèg ki san metye deyò pral wè, se nèg ki anndan, anndan inivèsite a, se li k ap wè w wi. Sa se pa de bagay. Moun k ap fwote menm kote avèk ou a, se li k ap wè w. Se pa de bagay sa w k ap pale de lanmou. Lanmou, sa rele lanmou an? Lanmou k ap pale manman. Lanmou k ap pale. Oh! Lanmou k ap pale. Valè doktè m konnen se avèk machann chabon yo renmen. E vre? Wi. Se vre lanmou, m poko wè sa nan istwa. Istwa paw la ki bay li konsa. E pa istwa pa m nan pa konsa. Antouka manman met dlo nan diven w. Aksepte ti pitit la avèk mari l ok. E pa nan kay mwen an. Ah ok ok ban m di w ban m di w ban m di w. E lè timoun nan gran, l ap mande pou papa l kisa w ap fè? Oh m pa anpeche l pou l al jwenn papa l non. Se l ap fin fè pitit li a li voye l ale. Li voye l ale epi mwen m ap kontinye a pa m nan mwen menm. Ok. Ki pwoblèm ou gen paske Stella ansent? Ki pwoblèm ou gen la manman? Li ansent avèk yon pov. Li ansent avèk yon moun ki pa nan klas li. Li ansent avèk yon moun, ti nèg sa menm menm nevyèm ane non li pa fè. Moun nan ap pale djòl sirèt, moun nan pa ka pale. Menm nevyèm ane li pa fè. Imajine w. Manman, ou konnen li? Ke m pa konnen l nan. Pou m pa ta chèche. Tèt manman m genlè pa la mesye. Tèt manman w pa la? E vre? Tèt manman w pa la? Se konsa w wè l? Sa pi rèd la, fè lachanm pou ou. Fè vit! Fè vit! Se wè nou wè m twò jèn anndan kay la, nou wè m twò jèn pou nou. Pinga m pa tande. Ki pwoblèm mwen k ap travèse m nan la? Yon pwoblèm minè k ap travèse m nan la. O Jezi, tansyon sa ap pote malè. Mezanmi, gade m pa rele sè m nan, zanmi m nan, zantray mwen an. Wouch, telefòn nan nan chanm nan. Ki pa pran telefòn nan pou m ba l apèl. Fò m eksplike l sa k ap travèse m nan konsa wi. Gad. Epi m gon move nè k ap bat mwen la wi. Ay, m al nan chanm nan. M al pran telefòn nan, m al rele sè m nan. Hi. Cheri, m ap tann ou lontan la wi. Tèlman fatige la. Tann ou pou kisa? Dòmi k nan je m la. Ay. Cheri, chak jou fatige. Fatige m pral dòmi. Chak jou fatige pou mwen? Kòman se pou mwen? Mwen reponn non. Chak yon sèl bagay, yon sèl bagay. Kòman pou kite w reponn la? Machin. M pa la m retire bagay nan biwo ankò. Kòman w kenbe pye w? M pa konprann. Joel, kòman w ye avè m konsa? Fatige, m fatige ala. M konprann ou ka fatige. M konprann. Kounye a e pa ma. A mache, kite m repo m. M kouche tande. M pa konprann lè moun di fatige. Mwen mèt di moun yon sèl bagay, yon sèl bagay. Oh. M pa konprann anyen. Travay di epi lè w vin la ou pa ka pran repo. Pou m tounen kote m te ye a. Cheri, prete m yon 5 minit nan tan w pou w ka tande yon senp ti bagay mwen vle di w. Tounen deyò w bezwen m rete nèt. Dat m rele Mèsidye la, m regle yon bagay avè l, li koz bagay sa ap fè m kouri antre la, pou ap vin pale anpil nan tèt mwen. Men cheri, tout tan w se pou Mèsidye. Tout tan w se pou Mèsidye. Paske m gen bagay serye n ap regle. Men se pa t konsa l te konn ye. Kòman w lage m anndan kay la la? Mwen m pa merite lanmou, m pa merite love? M pa lage w, m ba w tout sa w bezwen deja. Paske w ban m tout sa, tout sa m bezwen. Mwen m p ap viv de lanmou tou mwen menm. Hein? Èske di m non. Pa. Lanmou an gen tan li. Jorèl, cheri depi a 15 ans w mete m chita. Depi a 15 ans w pran m lakay mwen, lakay granmoun mwen. Si w t ap pase mizè, e pa konsa w t ap ye non. M pa di m ap pase mizè. E poutan m nan yon mizè tou. Ki mizè l ye la? Paske mwen m nesesite kò m bezwen, m bezwen dous tou mwen menm. Ah monchè. Pou pale m si son kote w jwenn deyò a pou amize w mwen menm m pa gen kote pou m amize m. Se anndan la m amize m, poukisa se konsa pou ap aji ansanm avèk mwen? M pa merite lanmou? Alan e de moun ki fè l. Mèsidye, 35 ans sou tèt mwen Mèsidye. E pa konsa pou aji avè m. Kote de timoun nan ap edike yo? Youn gen 20 ans, youn gen 19 ans. M pa merite sa w ap fè yo la. M pa merite sa. Tout jan son Mèsidye, Mèsidye, Mèsidye. Jorèl, kòman w ap santi w, Jorèl? Kòman w ap santi w? Al dòmi? Ana, reflechi, reflechi, reflechi rapid, Ana. Kèt, sa pa fèt konsa. Tout tan son Mèsidye, Mèsidye. Waw! Mwen gon ide. Mwen pral swiv mwen wè sa Claude fè. Si l pa kontinye li, mwen pral rele Mèsidye a. Mwen pral fè Mèsidye yon sipriz. M ap gate amitye sa tout tan. Son Mèsidye, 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 Mèsidye jwenn tout lanmou, mwen menm m pa ka jwenn lanmou sa yo. Ay. Tèlman cho. Alo? Wi, bonswa. Bonswa, Mèsidye, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Mwen trè byen. Ou gentan wè kiyès wi? Wi, madan Joël. Ah, ebyen dakò. E, silvouplè, mwen bezwen w ijan wi, ou ka, ou ka antre sou, ou ka antre kote m nan rapid silvouplè? Fò w fè sa rapid wi. Alo? M pa konpri w byen non alo? Alo? Wi. Kot Joël? Ah! Joël sòti. Li te la wi men li genlè pa lwen non paske li retire chemiz lan sou li. Li sòti ou konn kòman mesye sa ye. Vini non vin pale m vin pale w non. Joël pa lwen. M bezwen w ijan, silteplè. Kòman madanm ou, pitit ou, kòman yo ye? Yo anfòm. Ah, ebyen ok, m ap tann ou wi. Dakò madan Joël, m ap vini. Dakò cheri. Joël, alò tanpri. Oh cheri, a kiyès ou t ap pale la? Bebe, madan Joël ki rele m la wi. Li di m li gen yon pwoblèm pou m ka ale kote l, li bezwen m ijan. Oh madan Joël, epi mwen m byen bezwen w la w ap di m madan Joël rele w. M pa konn kòman figi w ye konsa ti moun. M pa santi m tèlman anfòm non. Depi maten w leve w pati men m pral soti m bonjou pa mitan fòk mwen. Ana, madan Joël, li tou an aksyon. Fò kraze amitye sa. Pral tann Joël nan salon an. Se matant. Map di Joël. Mèsidye, nan salon an m pral tann ou. Kòm ou di w gen bezwen m, map vini. Antouka, m ta swete w vini rapid wi paske m bezwen ijan. Nan, ou pa bezwen, map vini, ok. Ok cheri, pa gen pwoblèm, map fè yon ti kouche la. Atann, map vini. Ou pa fè dezòd non. Pa gen dezòd cheri. Kote m kite pòt sa? Kite pòt la tou ouvè dat sa. Madan Joël! Mèsidye, nou anfòm, nou anfòm. E. Sa w ye? N ap pale anndan. Kòman anndan? Ah, se mwen ki di w n ap pale anndan. M pa fè w pou sa non, Mèsidye. Ou mèt chita, se mwen ki te bezwen w pou m di w. Kòman? Ou pa ka di m ou bezwen m epi se nan chanm a w ap mennen m, poukisa? Poukisa tout kesyon sa yo? Men w ap resevwa m nan salon an? Kay mari m, kay pa m. M konnen se kay pa w men li pa lojik. Se pa pou di m se nan salon pou m resevwa w. Pou m resevwa w kote fè m plezi, kote m vle. Ou wè la Ana, ou kòmanse depase limit. Mèsi Dye cheri. Ou wè, ban m di w byen. Enben m pran. Ou konnen tout soufrans mwen yo. M toujou eksplike w tout sa m ap andire. Pa vre? Ban m kwaze bra m pou m. Pa vre? M toujou eksplike w tout sa m ap andire. Mèsidye, m gratèl. M pa ka tann ankò. Joël pa renmen fè sèvis pou mwen. Epi, m wè olye pou m chèche yon lòt moun ke m pa konnen, ou fè m lage sa nan men w. Ou wè kòman w te kapab ede m nan sa. Si w gon grad, w ap achte yon pomad ou pase. Cheri. Ah non, ou pa oblije se bon vwa wi, m pa doktè. Non, pomad p ap sifi. Pomad p ap sifi. Sa w vle fè m konprann? Se Sa vle di ou vle m kouche avè w? Yon pilon epis pa ka sèvi san manch. Non, sa tout moun konn sa. Ebyen, m vle pile. Ah, sa m pap ka pile. Joël, e m ap di Joël, eskize m. Mèsidye, Mèsidye. Mwen m avèk Joël nou san anyen ankò, ban m di. Mèsidye, je t'aime. Mèsidye, ou fè twòp tan ou gentan nan chanm mwen, ou gentan la avè m. Twòp soufrans pou mwen. Tande, tande, ban m pale avè w. Ou pale twò fò. Tanpri. Men sa w ap fè a pa lojik. Ebyen dat sa t ap gentan fini. Se kòm se kadejak w ap fè sou mwen la. Kadejak kisa? Ou konn tande kote yo di w fanm ki bon gason? Ah men pa bliye nou menm avèk mari nou zanmi anpil. Twòp pale anpil, ki de zanmi w ap pale a la? Ban m di w yon bagay Mèsidye. Depi w pa pran desizyon pou fè sa m mande w fè a, m ap fè Joël konnen ou kouche m, ou mande m kouche, pou kouche avè m. Men se yon bagay byen òganize w fè. Se pa bagay byen òganize. Se ke si m eksplike w m gon gratèl m pa ka sipòte, pa gen tout bagay sa a. Sa vle di kounya w rele m sot lakay mwen pou sa? Silteplè, Mèsidye, tanpri. Ah, machè w anraje. M pa vle ni akize w, m pa vle ni fè anyen mal. Ou anraje. Anraje kisa? Ou pa ka rele m lakay mwen pou bagay konsa w rele m. Mèsidye, silteplè, silteplè cheri, silteplè, silteplè. Ah, machè. M pa ka sipòte gratèl la fò sou mwen. Ou se konnen pou sa m rete lakay mwen. M anraje anpil. Fè vit. Ou raz anpil. Ay, tonnè! Ki bagay w ap di m la? Ah, depi m di w raz. Ou janm alèz avèk mwen.